Alelouya pou Ayiti. Pou libète k ap soufle, pou lajistis k ap plore, pou lespwa k ap sove. Alelouya. Jedi 23 dawout 2012, Konferans pou laprès. Rezo Fanm BAI wete chapo l byen ba pou salye laprès, pale, ekri ak televize pou gwo travay y ap fè nan sosyete a. Nou rele laprès jodi a pou n fè popilasyon an konnen lè yo fè vyolans seksyèl sou yo, yo pa dwe kache sa. Se pou yo leve mache pou y al chèche jistis. Menm si aparèy jistis la ap mache ti pa ti pa, men nou kòmanse jwenn satisfaksyon, paske nou gen 4 ka vyòl pami 22 ki te nan asiz pou sesyon sa a e tout 4 akize sa yo jwenn kondanasyon yo. Rezo Fanm BAI fè tout moun ki gen lide fè zak vyolans sou fanm ak tifi nan sosyete a konnen pa gen enpinite total ankò. Lajistis p ap bay chans, li p ap jwe. Paske, atik 278 kòd penal la di, si yon moun fè agresyon seksyèl sou yon moun ki gen plis pase 16 an, pèn k ap tann li se 10 an travo fòse. Atik 279 kòd penal la di, si yon moun fè agresyon seksyèl sou yon timoun ki gen pi piti pase 15 an, pèn k ap tann li an se 15 an travo fòse. Atik 280 kòd penal la di, si yon otorite egzèse otorite l genyen pou li fè agresyon seksyèl sou yon moun, pèn k ap tann li se kondanasyon travo fòse pou tout vi l. Nou mande komisè gouvènman ak aparèy jidisyè a pou yo fè plis jefò pou yo rive konbat kadejak k ap fèt sou fanm ak tifi nan peyi Dayiti e pou enpinite kaba nèt alkole. Menm si sistèm nan kòmanse ap mache ti pa ti pa, nou menm Rezo Fanm BAI, n ap ankouraje sistèm nan mache pi byen e vit. Nan sans sa a, n ap mande pou sistèm jistis la mache pi byen e vit, sitou pakè ak kabinè enstriksyon. Pou ministè piblik ak jij yo toujou fè apèl ak doktè, sikològ pou esplike kontni sètifika medikal yo. Pou jijman yo fèt nan lang tout Ayisyen pale, kreyòl la. Fòmasyon pou jij, ministè piblik ak tout lòt aktè k ap travay sou ka vyolans seksyèl yo. Òganize sistèm jidisyè a nan respekte prensip pou yo pa rele viktim nan selilè nan dènye moman pou yo vin jije. Move pratik sa a ankouraje koripsyon e anpeche viktim nan jwenn bon jan jistis. Pou fini, nou espere asiz kriminèl yo ap pi regilye epi byen òganize. Devan fenomèn kadejak yo, nou espere jij yo leve men yo, paske nou gen twòp ka vyòl k ap trennen nan kabinè enstriksyon an. Mèsi. Pou ane 2012 la? Pou ane 2012 la. Pou ane 2012 la, nou genyen 90 ka. Men konbyen ka ki gentan jije deja? Sèlman 4 ka ki jije. Ta swete pou popilasyon an sansibilize, pou lè yo vyole yo, pou yo konnen y ap jwenn jistis, pou yo pran chimen lajistis, pou yo te ka jwenn jistis. E answit, n ap mande pou aparèy jistis la mache pi vit, paske m twouve li pe pou nou gen sèlman 4 ka sou 90 ka nou gen lajistis ki rive jije. Ok.